Bonswa, byenvini sou chanèl paw la, se Kevin Simple. Se toujou yon plezi pou mwen vin pataje des atis ki vrèman enteresan pou jere pwòp tèt paw. Vin pataje yon bèl WhatsApp avèw ki WhatsApp sa rele Duo a WhatsApp ki vrèman bèl, li fèk parèt, vèsyon sa fèk parèt, li fèk tonbe avèk yon tèm ki vrèman bèl ladann. Vin pataje w videyo sa jodi a la. Anvan kòmanse videyo a, map di nou abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa, ou menm ki fèk ap gade videyo a, ou mèt peze abòne avèk chanèl la, epi peze ti klòch notifikasyon pou pa pèdi okenn videyo map lage. Pou se premye moun ki gade videyo sa an premye. San pèdi tan nap pase nan prensipal videyo a. Lè n fini nap kite lyen WhatsApp la avèk lyen tèm nan deskripsyon videyo a pou nou ka download li. Nap moute sou, nap moute, lè n fin download li, nap moute WhatsApp la, WhatsApp la parèt konsa. Kijan w pral fè pou met tèm nan sou li? Wap peze paramèt. Ou fin peze paramèt, wap desann anba, wap ale nan Delta Theme Store. Epi wap peze apli. Lè w fin peze apli, epi wap moute, ou prale nan download. Lè w rive nan download, ou pral pran tèm nan. Map pran tèm nan. Epi m pral, map mete tèm nan sou WhatsApp la. Epi lap pran. Ok, tèm nan pa, men tèm nan parèt konsa sou WhatsApp la. Avèk estati moun nan tou nan tèt li. Wap wè tèm nan parèt avèk estati moun nan. Ou menm si w pa renmen tèm nan, ou ka chanje l tou. Ou ka chanje tèm nan tou. Ou ka mete l sou premye sa l te ye a, ou ka mete l sou li. Pa egzanp, wap peze paramèt la, epi wap desann anba, ou prale nan reset preferans. Epi wap peze ok. Li prale, l ap moute sou fason ke li te ye premyeman. Lè w te fin download la, wè li, li moute konsa. Apre sa, ban m montre w kèk sekrè ki kache ladan l tou. Wap peze paramèt la, epi wap desann anba, ou prale nan Privacy and Security, epi wap peze l. Sa, ou aktive sa, sa vle di ou te mèt, ou an liy sou WhatsApp, moun pa wè si w an liy, ou menm tou pa wè si moun an liy sou WhatsApp. Ou aktive sa, sa vle di moun, sa vle di si yon moun nan mete estati sou, si yon moun mete estati sou WhatsApp li, ke ou menm wap toujou wè estati moun nan. Sa a tou, sa e kote si moun nan efase estati l, sa vle di moun nan efase estati l, li pa vle moun wè l, ou menm wap toujou wè l si w aktive l. Si w aktive sa, sa e kote mesaj moun nan, sa rele mesaj moun nan voye ba ou ke ou menm wap toujou wè l. Si nou renmen ide a, map di nou abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa. Epi tou, chak ki gon bagay map lage nou, epi fè yon kòmantè, kite ki di m kisa ke nou renmen nan videyo a, kisa nou pa renmen, pou m ka pote plis videyo pou nou. Di m kisa ke nou renmen pou m ka pote plis videyo pou nou, paske se nou menm ki pou fè m travay. Se pa sa m pap travay, fò nou ankouraje m fè m travay. Ebyen, se te videyo sa m te pote pou nou. Tchaw, attendez voir ça nan lòt videyo.